Piske nou aprann gen yon gwo gwo trafikan zam, yon gwo trafikan, e n ap raple w dosye egliz episkopal la, ebyen gen yon gwo trafikan la ki jwenn arestasyon, nou pral touche sa pou ou. Epi lè n ap pale de bòn nouvèl, ebyen nou gen ansyen minis travo piblik la ki avèk nou la, Nadège Juanzeus, evidaman nou pral fè yon ti pale piske jodi a la, espwa ke nou te pèdi an, nou retwouve espwa sa, nou di fòk nou pran pouvwa afen ke nou retire Ayiti nan sa l ye la. Ebyen nou wè la genyen mis, genyen pòt pawòl misyon miltinasyonal la ki anonse apati de jou kap vini yo la operasyon pral fèt de manyè ayeryèn, sa vle di pral gen avyon, elikoptè, e yo anonse bandi yo yo pral trake yo jiska dènye demè yo. E nou wè la tou nan kad gwo kout filè ki fèt, yon gwo trafikan jwenn arestasyon l o nivo fwontyè ayisyano-dominikèn, o nivo Beladè, nou pral pale de sa, e san oubliye Plizyè lòt enfòmasyon ankò, ankò yon fwa, nou wè Guy Philippe ki de retou nan aktyalite, nou pral ankò yon fwa debat de kèk gran pwen sa yo. Vwala, mesye, an nou kòmanse deja avèk enfo sa an patan, e nou wè ke jisteman, ebyen, gon gwo trafikan dwòg la, e zam ki jwenn arestasyon la, e nou lan touche sa vit vit avan ke nou pran minis lan, e sitou, e nou wè bò kote, e kesyon fòs miltinasyonal la, yo anonse pral gen operasyon ki pral fèt avèk elikoptè. Ann pran 2 enfo sa yo vit vit pou nou. Byen si, n ap kòmanse avèk enfòmasyon sila an se ki konsène dosye trafik zam ki ap pale de Egliz Episkopal Dayiti. Ebyen nou konnen te genyen dosye trafik zam ebyen ki te enplike le pastè Dieudonné ki li menm la te genyen avi de rechèch dèyè l. Ebyen finalman Lapolis arive pwosede arestasyon misye o nivo de la liy fwontalyè, o nivo ebyen Beladè. Ebyen pastè Dieudonné ki li menm te rechèche pa rapò avèk dosye trafik zam e nou konnen lajistis te repwoche misye, ebyen pou kounya lapolis rive arete misye, ebyen apati de arestasyon l, ebyen nou konnen DCI ap kesyone l sou dosye ebyen enplikasyon li gen sou do l. Ebyen nou konnen deja te genyen an plizyè gwo palto yo te akize de moun k ap pote zam anndan peyi a, ebyen sa nou kapab di li anba men lajistis toujou, nou swete ke lajistis ap fè travay li pa rapò avèk zam k ap antre anndan peyi a, kanmenm sèt yn trè bòn nouvèl pa rapò avèk arestasyon gwo pason sa, nou konnen legliz enplike nan dosye trafik zam, ke l te legliz pwotestan, legliz katolik, e Jimmy, gwo pwason sa a, nou kab di konsidere kòm yon gwo pwason, pastè Dieudonné ki anba kòd nan moman n ap pale la a, e Jimmy Jourdan. Nou kapab di, avèk arestasyon pastè Dieudonné sa, gen yon bann moun la, vant yo ap bouyi la. Pastè Dieudonné, se li menm ki chèf legliz nan Dèlma 31, rele Sur des Rochers. Sa ye youn nan pi gwo legliz pwotestan ki gen isit. Lè m di pi gwo legliz pwotestan, moun ki nan kas mawon oubyen gran nèg yo, gran nèg ki pwotestan yo la yo ale. Misye se youn nan nèg mwen te site nan moun ki te fè kagezon zam ki pase pa legliz episkopal la rantre isit. Epi tou, yo di misye te gen gwo bwa, gwo sosis ki mare avèk li anndan ministè finans. E lè m di ministè finans, n ap pale de moun ki te pase deja yo epòk kesyon zam sa la. Misye te mawon, te menm gentan lage kò l Nikaragwa. DCPJ te gentan lokalize misye ki te nan yon makèt Nikaragwa. Yo lokalize misye k al manje nan yon restoran nan Nikaragwa, jiskaske te lage Entèpòl dèyè l. Misye genlè vin santi ke yo t ap swiv tout kote, se sa k fè li genlè retire kò l Nikaragwa. Men kounye a la, sanzatann nou tande se Bèladè yo pran l. Sa vle di misye te gentan kouri kite Nikaragwa, pa gen moun mò. Bon, m panse misye te lòt bò a toujou. Bon, an nou tande yo arete misye. Avèk arestasyon sa a, anpil moun la pral nan kouri la. Paske mwen raple m te gen yon gwo chèf nan ministè finans yo t ap chèche pou yo arete ki gen lyen a misye. Yo te kase avèk li sou fwontyè, yo fè yon frè l ki nan lapolis ale avèk li. Jiskaske misye gentan jete l. Gen yon minis ki te site nan bagay sa. Enben, kounye a la, Dieudonné pral di ki kote bagay sa soti. Paske misye se itilize li itilize non legliz episkopal avèk yon seri de moun anndan ministè finans ki se yo konn ba yo franchiz. Yo fè franchiz la pase sou non legliz la. Men alafen, yo vin wè ki kote magouy la soti. Se yon seri de gwo chèf nan ministè finans ki te fè kou a ansanm avèk Dieudonné. Bon, Dieudonné arete kounye a la, m kapab di w anpil moun la pral nan kouri la nèt nèt nèt. Se li menm ki chèf legliz Sur les Rochers ki nan Dèlma 31, Jimmy. Vwala, mesye, an nou avanse, nou p ap rete. E an nou pran jisteman, ebyen, kesyon fòs miltinasyonal la, nou wè pòtpawòl lan, misye anonse gen operasyon ki pral fèt la via elikoptè, mesye. M panse nou kapab touche sa avan ke nou pa fè yon ti pale avèk minis travo piblik lan, ansyen minis lan. Ann avanse sou sa, mesye. E wi, Jimmy, nou kapab di, daprè pòt pawòl misyon miltinasyonal la, an palan de polisye kenyan yo, ki li menm reponn o non de Jack Mbaka, ebyen Jack Mbaka nan kad entèvansyon li t ap fè nan yon radyo nan estasyon sè nan kapital la, kote ke li avanse, kote ke li fè konnen dans les prochains jours, Jimmy, ebyen, pral genyen entèvansyon ki pral fèt de manyè ayeryèn, kote ke yo fè konnen yo pral gen elikoptè, avyon a dispozisyon pou ke yo kapab trake bandi yo, ebyen, jiska dènye demè yo. Ebyen, deklarasyon sa a ki mete la anpil moun espere ke fwa sa a se pa manti y ap bay, paske nou wè dènye rezilta egzaksyon bandi yo, men toutfwa, polisye kenyan yo, fòs entènasyonal nou konnen ki gen deja gen, ki pral gen apui Le Salvador, donk apati de jou k ap vini yo la, bagay la kapab la pou lòt faz nan men bandi yo. Donk toutfwa, se yon enfòmasyon n ap swiv, èske finalman, Jimmy, sa pral yon reyalite, bandi yo pral gen pou yo trake yo, èske finalman bandi yo pral sispann alèz nan kapital la? E jan ke li di la, e Jimmy, nou gen yon ekstrè dodyo kote ke li t ap entèveni e joudan, m kwè ke la ankò yon fwa, se petèt yon nouvèl paj nan istorisite bandi yo ki petèt kapab, ebyen, gen anpil difikilte apati jou k ap vini yo la, lapolis, lame, fòs miltinasyonal la ki, ebyen, pran tout dispozisyon pou yo kapab trake mesye yo. E pòtpawòl e mesye Kenya yo. Donk, mesye, an nou kite sa kèlke segonn, an nou rantre avèk ansyen minis travo piblik lan, Nadège Joiséus, n ap di w bonswa, bonjou frè m, byenveni. Gason serye, pa gen dòmi. E ansyen minis lan, bonjou, kòman nèg ye? Nèg kay an Ayiti, se rezistans w ap fè, se kouraj pou w genyen, se dimansyon pou met sou ou pou fè fas a tout obstak ki gen pou l vini, ki pou vin jwenn nou yo. Sèl bagay nou konnen, n ap goumen pou peyi sa a chanje e timoun k ap vini dan 20, dan 5 an, 10 an, nan 25 an pou yo pa jwenn peyi n ap viv la. E sa n ap goumen pou li. E nan goumen an, nou konnen anpil bagay ka rive. Menm jan ou wè ti mesye e djad e Siri yo goumen, jodi an, aprè, malgre yo t ap goumen an 2011, yo pran echèk, epi jodi an, yo nan pouvwa la, y ap goumen pou yo chanje peyi Siri. Se konsa nou menm ann Ayiti, n ap goumen tou pou yon jou pou pèp k ap vini ladann nan jwenn yon lòt peyi vivab, aseptab pou tout moun. Vwala, men se si e sèten sa ban nou yon espwa de plis, yon enèji de plis, lè nou wè ke jisteman aprè dè zane e nou wè gon gwoup ki te vle pran pouvwa, ebyen jodi a yo prann, yo bezwen fè yon bagay pou peyi yo, ebyen nou menm sa ban nou espwa tou. Minis, an nou antre dirèkteman, paske la nou tout yè nou tande e bò kote Guy Philippe, bò kote ekip fren an, nou di ke nou pral pran pouvwa, men nou bay de kondisyon, èske nou kapab retounen sou dosye sa a, minis, pou moun yo konprann byen, men senpleman, pèp ayisyen deja kontan, dyaspora deja kontan, fòk nou pran pouvwa afen ke pou nou libere peyi a. E lidè anblematik lan te pale, senatè Guy Philippe ki prezidan nou, e li te di ke n ap goumen kout ke kout n ap pran pouvwa. Men pa bliye y ap pale de yon posiblite pou kou de kasasyon. Li menm li te presize, li di pou Ayiti okenn sakrifis pa two gran. S'il faut antre nan kou de kasasyon, fò negosyasyon an klè. Klè, sètadi nan de tèt pouvwa yo, sa a prezidans lan ou primati la, fò nou gen yonn, paske n ap pwone revolisyon, se sèlman si nou gen yonn, nou kapab kòmanse revolisyon an depi avan eleksyon. E fò gon fèy de wout klè ki di eleksyon ap enklizif, lib, onèt e demokratik. Se pa CEP ki pral di tèl moun pa ladan l. E ke si gen nonb de pòs e ministè yo ki genyen, y ap pataje yo an de, e sa moun nan pran an, n ap gen rega sou yo. Sètadi, poukisa nou di n ap gen rega sou yo? Se pa pataj gato ki pral fèt. Nou di avèk nou menm, pataj gato a fini. Si w gen yon ministè nan men w, si w travay w ap fè pou chanje sitiyasyon pèp lan, fò li klè e fò li byen defini. Si nou estime vagabondaj ke w ap fè ladan l, n ap denonse l e n ap mande pou yo chanje w. Se nan kad sa prezidan Guy Philippe pale, ke si n ap antre nan yon lojik negosyasyon a kou de kasasyon, tout moun ki nan kou de kasasyon yon kote, nou menm nou yon lòt kote, nou divize bagay la an de, epi nou menm kounye a nou pral goumen pou gen yon fèy de wout ki pa depase 18 mwa pou eleksyon an fèt, pou nou wè kòman n ap rezoud pwoblèm ensekirite an, ki estrateji a adopte, nan ki peryòd pou nou bay n ap kòmanse chanje sitiyasyon moun yo, kòman nou pral fè referandòm nan, ki estrateji a adopte, konbyen tan ki gen ladan l, e pou n al fè eleksyon an konbyen tan pou moun ki eli demokratikman an, ki pou l kapab pou gen mwayen nan men l pou l chanje sitiyasyon pèp sa a. Pa bliye, nou kanpe dèyè do revolisyon an. Nou di l revolisyon an se yon chanjman radikal nan tout domèn yo, e pou nou retwouve souverènte politik nou, sekiritè nou, e tout sòt, e pou nou jwenn vote yon chanjman radikal nan tout sitiyasyon, tout sektè yo, sektè enèjetik, sanitè, edikasyonèl, e anviwònmantal, tou e tou e tou nou vle. Vwala poukwa lidè anblematik lan Guy Philippe toujou di l, se pa 2 ti pòs minis ki ka fè, ki ka pèmèt nou chanje l, ni 3, 4, 5, se fò nou genyen youn nan tèt yo pou nou ka yon vrè aktè nan desizyon peyi a pou nou chanje sitiyasyon pèp ayisyen an tout bon vre. Donk, minis, èske nou kapab detaye ki jan de pòs ke nou ta dwe genyen an, ki jan de ministè nou ta dwe genyen absoliman, e menm lè se pale dirèkteman pou nou gen yon ide, e pou nou kapab pwogrese, pou nou kapab avanse avèk travay sa nou bezwen fè a? Apeprè. Non, diskisyon nou gen avèk tout eta majò fren an, nou di l, si se 2 ekip k ap fè negosyasyon an, epi n ap mete tout pòs yo sou tab la. Tout pòs yo ap sou tab la, nou pa p gen yon moun ki reklame se tan pou m pran lè m fin pran, pran. Ou pran, m pran, ou pran, m pran, ou pran, m pran. Epi lè nou pran ni, sa w pran yo, m gen rega sou yo, sa m pran ou gen rega sou yo. Paske kèlkeswa moun ki pran ni, nou menm nou antre nan yon dinamik chanjman radikal pou pèp ayisyen. Chanjman radikal pèp ayisyen pa ka rantre nan priz gato. Sètènman, n ap pataje, n ap fè pataj de konpetans e de responsablite. Donk, sa w gen nan men w yo, kèlkeswa pòs ou gen nan men w yo, donk gen rega sou yo, kèlkeswa pòs nou gen nan men m, ou gen rega sou yo. Paske se yon chanjman nou bezwen fè pou pèp la. Se pa gato nou vin chèche. Nou vin chèche. Se sa nou antann. Nou pa gen yon pòs, si w pran tèl pòs ki enpòtan, m pran tèl pòs ki enpòtan. Ou pran yon lòt ki enpòtan, m pran yon lòt ki enpòtan tou. E nou pataje yo konsa, apre nou vin ki antre nan yon fèy de wout byen espesifik. Fèy de wout lan di kisa n ap fè pandan yon peryòd de tan e ki estrateji n ap mete an plas pou nou reyalize l. E se sa li ye, se konsa lidè anblematik fren an antann li, se pa di nou pral nan kou de kasasyon, kout ke kout, non, si sa nou di an pa ka byen defini, e nou p ap rantre ladan l, paske nou pa kwè se yon prezidan kou de kasasyon ki ka chanje dòn yo tout bon vre, si nou pa ladan l. Se pa kounye a y ap ba nou prezidan kou de kasasyon, sètènman gen ladan yo ki fè eleksyon, men si w byen tande Preval, lè Preval te vin fè eleksyon, epi genyen yon reprezantan oksidan ki te vin kote l, ki di l rezilta n ap bay la, Etazini p ap aksepte l. Donk sela siyifi, se pa prezidan pèp la yo te mete o pouvwa. Si w bezwen mete yon chèf deta, Ebyen chèf deta se pèp wi ki mete chèf deta tout bon. Paske se pèp la wi ki leta. Se sa. Nou pa bliye sa. Se pèp la ki leta. E poutèt sa yo di yo mete yon chèf leta. Pèp la se leta. E leta mete des employés directs de leta. E ki pou vin negosye. Li menm chèf leta mete yon gouvènman ki pou al bay leta oryantasyon e direksyon. Se sa k fè nou di moun yo sispann e atake leta, se gouvènman yo pou nou mete, pou nou atake paske se gouvènman yo ki oryante leta. Si gouvènman an fò, w ap wè leta fò. Pa bliye, n ap kenbe menm leta sa. Mete gouvènman Guy Philippe lan, w ap wè leta gon lòt direksyon. Sètadi e pa leta ki pwoblèm nan. Se gouvènman an, e se avèk prezidan, premye minis, minis, direktè jenero, se yo menm ki pwoblèm nan, men moun sa yo fè pati de gouvèneman. Yo pa, sètadi yo aji o non de leta, yo la pou oryante leta, men leta se moun k ap atake a. Lè polis yo al fè yon bagay, se leta. Sètadi, men polis lan tout tan ke gouvènman an pa ba l lòd, li p ap aji. Tan ke gouvènman an pa bay leta a lòd, leta a p ap aji. Se sa k fè nou menm nou antre nan yon pledwari pou nou fè moun yo fè diferans ant gouvènman e leta. Donk, vwala poukwa n ap goumen e si tout fwa sa ta rive fèt, men kòman nou swete l fèt e moun yo atann ke tankou prezidan an di, dan 3 mwa n ap ba yo yon biyè despwa. Vwala. Epi se sitou sa ke nou konstate la, se paske nou wè Ayiti ap efondre la, e nou kontan wè matirite ekip fren an, e kote ke nou prè pou n chita, nou prè pou n fè de sakrifis, nou bliye tèt nou, men nou wè Ayiti, e sa se vrèman byen, e minis, pa rapò e nivo matirite ke nou genyen jodi a la, ke gen anpil lòt gwoup ki pa genyen l, men nou menm nou konprann se peyi avan tou, e se sa anpil lòt politisyen lòt peyi fè, nou menm nou rantre sou menm ang lan, ann wè Ayiti. E se vrèman fòmidab. Wi Jimmy se peyi avan tou e tout moun negosye menm ti mesye yo t pran pouvwa se kwè yo kwè yo pa negosye avèk Poutine pa bliye e yale se premye minis lan e ki rete si te nan yon kad pat gen negosyasyon premye minis lan tap tou kouri tou e nan Siri wap wèl rete epi gen de bagay e notamman Mohamed Jolani dil gen de bagay pou dezòd pou nèg yo pa fè donk men nou menm nou dil. Si n ap negosye, men ki mekanis n ap negosye, nou pa nan pataj gato, se peyi an nou vin revolisyone, peyi an nou vin chanje, e fò tout moun dakò antre nan dinamik revolisyon an. E kèlkeswa moun nan, e fò l antre ladan l pou nou gen yon vrè chanjman radikal ki fèt nan peyi an, pou nou retwouve e souverènte nou, antre nan yon dinamik otodetèminasyon pou nou kapab chanje peyi an reyèlman. Vwala. Epi an menm tan tou, medam, mesye, aktyèlman la, se si sèten pa gen moun ki plis popilè ke Guy Philippe, ke ekip Fren an. Men nou wè ke nou kòmanse ap jwenn atak. Nou te gentan ap jwenn anpil atak depi avan sa. Men kounye a la, atak yo kòmanse miltipliye davantaj, e minis. Bon, atak de tou jan, y ap eseye atake nou, men nou atann a sa. Dènyèman, prezidan Guy Philippe rele m, li di, nèg yo kòmanse vle atake w seryezman. De tou jan, nèg k ap rele l tou, k ap di l, tenten, men nou menm nou prè, wi, pou nou. Lè w vini pou pote chanjman nan peyi sa, w ap jwenn atak sòti de tout kote. E pafwa menm nan kan pa w, w ap wè atak yo sòti. Donk nou prè pou nou fè fas avèk yo. Donk sèlman nou gen yon popilasyon ki fè nou, ki fè Guy Philippe konfyans, ki fè manm Fren an konfyans pou nou delivre machandiz lan pou yo. Wi. Pi pandan nou pale de atak, nou wè ke, bon, nou pa bezwen site non, men nou wè ke kòm kwa ke yo di kòm kwa ou se youn nan moun ki ta lwe kay a BINUH. Èske nou kapab pote yon ti eksplikasyon sou dosye sa, kòm kwa ke non ap site ou lwe kay avèk BINUH, avèk anpil lòt enstans? Èske nou kapab pote yon ti limyè sou sa pou moun yo konprann byen e atak sa yo ki pa vrè, ki pa fonde? Pa gen kay ki lwe, ni de lwen, ni de prè, ni de trè trè lwen, ni de trè trè prè. Pa okenn moun BINUH et autres. Donk se bagay moun ki bezwen fè atak, epi de moun ki malad tou, mantalman ki malad, ki pa gen rekou, ki pa gen vèb, ki pa ka di anyen. E si se yon kwonikè, e se yon jounalis li ye, se ke li pa gen mo pou l di popilasyon an, l ap di tenten. E si se yon moun pa m fè sa, moun pa m nan, m ta swete ke l verifye pou l di moun sa, ou pa gen dimansyon pou w se jounalis radyo sa. Donk, ni de lwen, ni de trè trè lwen, se mansonj total, kapital. Donk, se de atak. Dènyèman, gen yon lòt ki fè yon atak ki di Nader te nan gouvènman Jovenel, men Nader ap pale de revolisyon, alò yo ka fè revolisyon. Mwen di se linyorans karakterize. Si l swiv sa Jovenel t ap fè, Jovenel se te la, tout sa l t ap fè rantre nan yon dinamik revolisyon. E se te yon revolisyon silansyèz. Tout sa Jovenel fè yo, se antre nan dinamik revolisyon. E menm Jovenel t ap chèche estrateji pou nou te rekonkeri souverènte politik a sekirite nou. E pa bliye tout baraj yo se antre nan dinamik revolisyon. Revolisyon se yon chanjman radikal. Se pa kout zam li ye. Se yon chanjman. Chanjman nan domèn sante. Sètadi gen sante a la pòte de tout le monde. Patou nan tout peyi a. Chanjman nan domèn edikasyonèl. Gen lekòl pou tout moun, menm edikasyon pou tout moun. Patou nan tout peyi a. Chanjman o nivo de enfrastrikti woutyè. Gen wout ke an tou tan e an tou lye, ou kapab nan fraksyon de segonn ou atenn yon zòn. An tout peryòd, sètadi peryòd lapli ou ka travèse. Gen ouvraj da nan tout gwo rivyè nou yo, tankou sou Jovenel, nou te gen 4 rivyè nou t ap met pon sou yo, rivyè Lèzanglè ke nou te arive mete l, pon Pas Bak, si w ap gade pitit rivyè de Latibonit kounye a w wè mizè moun y ap pase, gen plis de 200 zan e konsa y ap travèse lontan li te pi mal, nou te gen pon kòb la te la, nou te gen pon sou rivyè Tenèb nou t ap fè l, kòb sa pa t ko la. Men etid la te kòmanse fèt. Nou te gen pon sou rivyè Jan Rabèl ki pèmèt ou ale Mòn Sen Nikola. E sa yo, Jourdan te konn avè m, li te konnen pon Pas Bak la, li te nou t ale, nou te ale avèk tout antreprenè yo. Donk, se sa revolisyon an. Se yon chanjman radikal, se pa kout zam. Sètadi, kout zam nan se pou pran pouvwa la. Mistander, e n ap raple pou moun yo, e revolisyon, e bon, moun ki ap tande, gon pakèt moun k ap tande nou la, pèp la ap tande, dyaspora k ap tande nou. Revolisyon an, e se pa daprè nou menm, revolisyon an gon definisyon. E n ap raple nou, n ap raple moun yo, daprè diksyonè e de fransè Larousse, on entend par révolution, c'est tout changement brusque et violent dans la structure politique et sociale d'un État qui se produit quand un groupe se révolte contre les autorités en place et prend le pouvoir. Alò, n ap raple moun yo, revolisyon an gen la prise du pouvoir efektivman ladan l, sa vle di ou pa ka ap batay pou revolisyon pou w pa vize la prise du pouvoir. E lè w nan revolisyon, li petèt vyolan, li petèt vyolan, e li petèt pasifik tou. Prenons l'exemple, la révolution française, se yon revolisyon ki te dure anpil. Wi, wi. Leonel, ban m di w, se vre, e Oksidan yo defini konsa apati de prise de la Bastille an 1789, sa se revòlt. Revòlt ou revòlte kont gouvènman peyi w ki mete yon leta ki p ap travay an avantaj ou, ou revòlte, ou pran zam e l vyolan, tout revòlt vyolan. Anndan revòlt lan, ou pral fè revolisyon. Se sa k fè jodi a, nan tan modèn nan, yo di w gon ansanm de kritè pou e kote pou fè revolisyon. Ou ka fè revolisyon an an pasan pa revòlt lan, ou fè revòlt lan, sètadi ou mekontan, ou pran zam, ou revòlte kont gouvènman an, dirijan yo, k ap malmennen Leta a, epi ki tout revòlt vyolan, epi kounye a, ou fin gen pouvwa, ou antre nan revolisyon. Donk se sa nou pale, e nou pa ale dirèkteman nan definisyon oksidan an, e kòmsi revòlt lan, revòlt lan gen dwa fèt, li gen dwa pa fèt tou. Tankou, sètènman, menm lè w pran pouvwa, gon minimòm de revòlt ladan l, men revòlt sa a pa vyolan. Men anndan revolisyon an, si w jwenn obstak ki anpeche w pote chanjman ke w vle pote yo, ou ka jwenn yon lòt revòlt ame ladan l ki vyolan. Se evidan. Men li pa, si jan prezidan Jovenel t ap fè l lan, si l te gen tout moun avè l vrèman, ou ta, li te pase kab lan, epi w t ap wè nou antre nan dinamik revolisyon an, epi nou t ap met peyi a nan yon direksyon irevèsib. E lè w met peyi a nan yon direksyon irevèsib e chanjman kòmanse ap fèt de ane an ane, se yon dinamik de revolisyon li ye. Dinamik revolisyonè. Vwala. Vwala, antouka, sa fè nou plezi, jan nou di l, e pou moun ki te pèdi espwa, ebyen la nou wè revolisyon an li relanse, revòlt la relanse, paske popilasyon nou deja revòlte, nou tout nou vle pran pouvwa afen ke pou nou sòti Ayiti nan sa l ye la. Minis nou kontan nou wè ke ou ap detaye pou nou, nou wè ekip la prè, e minis nou mèt di l, en, jodi a nou pli prè ke premye jou, premye semèn ke Guy Philippe te debake la. E èske nou kapab di l konsa piblikman, nou plis prè, nou plis pare ke apeprè y a apeprè 6 mwa, 7 mwa? Jimmy, m ap di popilasyon yon bagay, si nou vle yon vrè chanjman radikal, pa gen dekouraje ladan l. Pa bliye sa m ap di a. Yon vrè chanjman, se pa sopoudraj. Si w bezwen fè sopoudraj, pran pouvwa a nan nenpòt ki sikonstans. Si w bezwen yon vrè chanjman radikal, pran tan w pou pran pouvwa a. Pa bliye jodi a, an 2011, nou sonje lè prentan arab lan, e mesye islamis yo, jan yo t ap goumen pou yo pran pouvwa la. Yo pran yon echèk, yo pa dekouraje. Se sa. Yo pa dekouraje. Yo repliye, yo chanje estrateji, yo kontinye batay. Jodi a, pèsonn moun pa atann li, ou wè la, 8 desanm ki pase a la, yo fè Bachar al-Assad kouri. Sètadi, yo vin e ap goumen nan tout direksyon. Yo konstate lè pou pran pouvwa a jodi a, nan yon pouvwa ki gen plis de 50 an, ou pa ka pran l konsa. Gen sètèn negosyasyon ki pou fèt. E se negosyasyon sa ki pou fèt, ou ap wè y ap kenbe peyi Siri pou l pa kraze menm jan a Libi, pou l pa kraze menm jan a Irak. Se nan kad sa mwen di moun yo, yo pa gen pou yo dekouraje, yo gen pou yo kontinye goumen pou nou pran pouvwa a reyèlman, pou nou gen fòs politik kil fo pou nou fè chanjman radikal pou nou fè a. Si w pran pouvwa a nan nenpòt kondisyon, enben, w ap wè ekip mwen an nan pouvwa a, men anyen n pa ka pote kòm chanjman, epi kounye a se lè a nou pral dekouraje. Se sa k fè m di nou pa gen dekourajman, non, se pou nou klè, n ap goumen jiskobou. Si nou te fè menm jan, si ekip Mohamed Jolani an ki o pouvwa la jodi an, si l te fèt menm jan, enben yo te, yo, yo, yo t ap give up, yo t ap abandone lontan. Men se goumen pou nou goumen, pou nou kwè nan batay la. Tout, on, on, pa bliye non, on sistèm ki gen plis de 200 zan, p ap kite w mete do l atè konsa. Se sa. Pa bliye, se 54 an ekip Assad la gen o pouvwa Siri, ou wè ki mizè pou met do l atè. Enben sistèm pa nou an, moun ki o pouvwa yo, Jimmy, se pa pou wè nan pouvwa, e pa yo menm non ki nan pouvwa a. Se sistèm nan wi ki dèyè do yo a, ki pouvwa la. Se sistèm nan wi k ap negosye pou yo. Se sistèm nan wi ki vle di kiyès ki prezidan, kiyès ki pou minis, kiyès ki pou premye minis, kiyès ki pou depite, senatè pou yo ka rejenere tèt yo, pou yo ka rekonstitye tèt yo. Fas a tou sela, yo p ap kite pouvwa a pou antre ladan l konsa. Se ou menm ki konn kòman w ap batay pou ki gen mwen de kas posib e pou fè chanjman ke w vle fè a. Sa m vle di moun yo konprann sa k ap fèt la pou yo pa twò emotif, twò ladan li pou yo pa konnen a nou dwe pran pouvwa demen si nou pa pran l se lach. Non, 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 non. E fò pèp nou an konsyantize. Fò pèp nou an gen dimansyon e don pèp ki vle chanjman pou l pa dekouraje nan nenpòt ki ti bagay ki rive. Se nan kad sa nou mande dyaspora ki konprann reyalite yo, ki swiv kontèks jewopolitik la, ki pou konnen yon pouvwa lè w ap goumen ou pa ka fikse dat dirèk pou pran pouvwa a, si w pa pran l pou di m dekouraje, m abandone. Non. Se nan sa k fè ekip mwen an gen vye, gen jèn, gen mwen jèn, pou nou goumen, sa ki ale, sa ki kanpe nan wout, pou kontinye jiska lafen, pou nou gen yon vrè peyi, pou nou gen yon chanjman radikal tankou n ap pwone l e la e anndan peyi a. Sètènman. Vyolans pa ladan, en. Minis Nader, minis Nader, nou konnen revolisyon an, e Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn yo, Ayisyen k ap pran imilyasyon lòt peyi, e gon pakèt la, e pwochen gouvènman Donald Trump la anonse y ap voye an Ayiti. Èske jodi a la a, pa rapò avèk apelasyon ki gen nan lari a, mouvman revolisyon an e nou yon lòt mouvman ki rele opozisyon pliryèl, ki esplikasyon nou kapab bay pèp la pa rapò avèk 2 lòt apelasyon sa? Èske pèp la sipoze toujou kwè nan tou lè 2 pa rapò se seri revolisyon ki metamòfoze oubyen n ap pran distans nou de lòt la oubyen n ap rete dèyè sèlman revolisyon? Èske nou tande senatè Guy Philippe fè konnen ke ansyen DG Jean Pierre Joseph pa rele l depi 2 mwa. Kisa n ka esplike moun yo pa rapò, èske se yon divizyon ki deja konsome oubyen se jis yon estrateji pou ke nou kapab pi devan met tèt nou ansanm pou n kontinye batay? Ki esplikasyon nou ka bay pèp la pa rapò avèk evantyèl divizyon sa a, si se yon divizyon vrèman? Lidè anblematik la pi klè ladan l. Li di w se pa pwoblèm li gen padon, avèk Jeantel, men yo pa nan menm direksyon ak Jeantel. Li pa, men si tout fwa, lè n pran pouvwa a, nou vle, Jeantel vle patisipe ladan l, pouvi ke l ap rete nan direksyon nou vle an, nou pa gen pwoblèm pou nou pataje pouvwa a okenn moun. Pa bliye sa nou di a, nou pa gen anyen n ap fè demagoji avèk moun, non, non, afè opozisyon pliryèl, nou pa konnen. Menm non tande yo, Jeantel te toujou ap travay avèk prezidan an, li toujou respekte Jeantel, li toujou respekte zanmi an, men li pa pale de politik avè l depi byen lontan. Nou menm, n ap goumen pou nou pote yon vrè chanjman radikal pou pèp ayisyen an. Lè nou di pèp ayisyen an, ekip Jeantel la ladan l tou, nou pa di tèl pèp pa ladan l non. Tout moun, pèp lan, se gen ba pèp, gen pèp mwayen, gen pèp klas posedant lan, pèp ki posede richès peyi an. N ap pou pèp lan, nou pa di, se pa sèlman pou moun ki pi pòv yo. Moun ki pi pòv yo, se yo menm ki detèminan pou nou chanje sitiyasyon yo. Men tout moun dwe santi yo gen yon peyi vivab, yon peyi ke yo renmen, yon peyi ki asepte pa tout moun. Se nan kad sa a nou di tèt nou, e nan doktrin nou, padon, nan doktrin nou, nou priyorize patriyotis, patriyotism nan, travay pou pèp nou an, sitou pèp ba pèp lan, epi lajistis pou tout moun kapab mache swivan lalwa, epi bòn gouvènans. Se sa doktrin nou an ye, e n ap kanpe ladan l. E nou pa gen okenn pwoblèm okenn moun, chanjman k ap fèt la, fò l a la pòte de tout le monde san distenksyon. Nou pa gen yon moun nou pral ekskli. Moun ki gen lajan an, sèlman n ap mande l, fò l peye taks li nòmalman, fò l respekte travayè peyi li, fò l peye yo a lè e yon lajan aseptab swivan salè ki asepte, salè minimòm ki asepte pa leta peyi a. Se sa nou mande l. Nou pa gen moun n ap vin kite nan dlo, nou bezwen mete nan solèy. Non, nou bezwen met moun nan solèy yo nan dlo. E nou di moun ki nan dlo yo, respekte nòm yo, nou pa gen ladwàn nou pral fè w kado, nou pa gen ONA nou pral ba ou, nou pa gen DGI, gen lib konkirans pou tout moun, epi lajan trezò, lajan taks moun yo, pou nou envesti l nan gwo pwojè pou nou kapab gen yon peyi, non pa yon peyi k ap pote pil bay tout moun, sètènman se yon peyi pòv nou ye jiskaprezan. Si yon moun vle ede nou, nou prè pou nou pran l, men n ap sispann mete ajenou devan nenpòt ki moun pou l pase nou nan betiz. On travay ki te pou fèt nan 3, 4, 5 an, nou gade 15, 20 an, 30 an, li pa janm fèt, tankou wout Ènri, Kan Kòk la ki pa janm fèt, e tan dot ankò pou m site ke sa sèlman. Donk se sa, nou di nou pa gen pwoblèm a pèsonn moun, nou vle yon peyi vivab, yon peyi aseptab, yon peyi kote tout moun gen yon lyè despwa pou tout moun ki ladan l. Yon peyi kote si Biden ouvri yon lòt prezidan di, vin pou nou antre nan peyi m, y ap di nan ki kondisyon, èske gen travay pou yo tout tèt bese p ap kouri antre. Paske peyi yo a y ap santi yo alèz ladan l e moun ki nan peyi etranje tou pou yo santi yo konfòtab pou yo vin viv ann Ayiti. Se peyi sa a nou swete pou tout moun Leonel e se yon konba pou l fèt pou nou reyalize l paske yo p ap kite l fasil pou nou konsa. Paske 200 an y ap eksplwate l, se nou menm ki pou goumen. E pa bliye si mesye fèk pran pouvwa sou li, yo fèk kòmanse goumen. Goumen an pako fini. Goumen an fèk kòmanse. Se nan kad sa mwen di w. E se nou tout ki pou goumen an. Tout moun san distenksyon. Pèp lan, klas mwayèn nan, e menm sèten moun nan oligak yo. E pa tout oligak yo ki rasis. Se pa tout oligak yo ki mechan. Nan tout peyi gen oligachi. Men gen oligachi ki onèt, ki asepte peye taks li nòmalman, ki pou l travay pou peyi a chanje, pou l jwenn sa pou l jwenn nan kòb li envesti, men l travay tou pou l kreye anplwa, pou l patisipe nan vi kiltirèl peyi a, nan vi espòtiv peyi a, pou jèn nan peyi a ki pa gen yon metye, men ki mato nan foutbòl ou nan kilti, swa ki fè mizik li ot, pou l kapab jwenn yon espas tou pou l viv ladan l.